Moun nan Sid, nou pa fè videyo sa pou nou demanti, pou nou di pa gen gwoup ame ki nan Sid non. Nou menm tout moun konnen Viv Ansanm, nou menm, e pa pè chay nou ye. Tout sa nou fè nou kanpe dèyè l. Nou pa menm jan a seri de politisyen. Nou pa menm jan a seri de moun k ap fè politik nan peyi a la, ki bezwen pran pouvwa, ki pa la Viv Ansanm, epi lè yo nan piblik la yo gen yon diskou, y ap choute sou Viv Ansanm, y ap manke Viv Ansanm dega nan tout radyo, epi yo gen ti pawòl dous yo pou Viv Ansanm sou kote. Lè e pa yo menm dirèk, se moun yo fè rele ap bay Viv Ansanm ti pawòl dous. Nou pa di pa genyen nèg ame ki nan Sid, e pa sa nou di. Nou pa demanti nòt direktè depatmantal la. Nou pa di ni se vre, ni se manti. E pa sa nou di. Nou menm nou di, mwen menm Jimmy Cherizier, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm, Manno Vilaj de Dye pa Lèzanglè. Manno Vilaj de Dye pa nan Sid ditou. E Viv Ansanm pa gen anyen avèk moun nan Sid. Dayè nou te klè nan objektif nou. E nou di l, nou repete l. Objektif Viv Ansanm se moute nan primati a al pran nèg yo nan kòlèt. Mwen te di l ankò, mwen repete l, piga n ap vin pran pretèks sa k pase Mibalè, Sodo. Nou tout konn sa k pase Mibalè, Sodo a. Yo te pale l. Plede pran moun ap tiye moun, fè brigad ap tiye moun paske moun nan soti nan zòn Viv Ansanm. Viv Ansanm pa gen anyen pou li wè avèk moun nan Sid. Men sepandan, nou pa demanti pawòl direktè depatmantal la tou. Nou pa ka demanti l. Se konsa wi pou moun kòmanse moutre w responsab. E sa k fè gen seri de nèg ki bezwen pran tèt peyi a la, nou menm nan Viv Ansanm n ap konbat yo.